yon baton m bay Wendy, nenpòt lè m prale. Se m rive sou nou. Mèd pou ou baz, m pa di w m gen baton m ba ou paske misye la baz. Sof pou nan chanbwet, pou ta yon bagay la m pa ta file w anba. Se yon bagay nan peyi a. Ou pa m pa gen bagay nan peyi a non. Se pa konn sa m nan peyi a mesye. Mwen lè m bwè kleren, li pa fè m anyen. Men lè m bwè gwòg la, li fè m sou. Amen. Gwo tonton, ou konnen gwo tonton k ap vann pano? Oh, tande misye, ou konnen l anvan m? Yo fè desen pano a nan mi an pou moun ka vin achte. Men menm ki wè sa? Telefòn mwen pa gen chaj. M annik ploge chajè m nan pano a. Ap pran chaj. Misye di, a di, on foto wi men. A di l chaj telefòn ou. Sonje fim sa men nou t ap gade a. Ou sonje l fè gen desen arenye a nan lestomak li. Tèlman pa bay arenye a manje baz, arenye a fè kòlè l mòde l nan lestomak li.